Le Psaume 7 pour la gloire de Dieu. Paske sòm sa a, li sèvi pou plizyè kategori de pwoblèm. Li pou de bagay. Li pou la justice de Dieu. E answit, li la pou l rale benediksyon. Rale, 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 rale. E kèlkeswa benediksyon an pa vle vini, l ap pouse l sou ou. Sa m ap di w la a, petèt li ka parèt yon ti jan biza oubyen li parèt yon ti jan se jwèt e blag li ye. Li pa blag. E m serye de sa m di an. M serye de sa m di an. Amèn. Tout moun ki ta renmen ke Bondye chanje lavi yo. Si w bezwen yon kay, se moman pou nou priye ansanm. Si w bezwen yon pitit, si w bezwen fini lekòl ou, si w bezwen yon maryaj, nou pral priye Leseyè. Nan pwomotay ke Bondye pa deplase. Tout sa mwen pa ka fè, Seyè a ka fè l. Sa fè li enpòtan pou nou priye. Lòske nou fin priye, nou pral deklare sòm sa. E mentenan, ou pral mete fas ou vè le sid, paske se rale w ap rale vin sou ou. Epi ou pral leve de men w anlè. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Au nom de Jésus, Elohim agit. Elohim agit. Elohim agit. Au nom de Jésus. Dieu de toutes sortes de bénédictions, Dieu de toutes sortes de grâces, au nom de Jésus, touche men yo. Au nom de Jésus de Nazareth, ke tout zanmi, frè, sè k ap priye, ke pwisans ou desann sou yo pou beni yo e pandan y ap chache benediksyon nan men w, au nom de Jésus. Lève-toi, ô Dieu, dans ta colère. Lève-toi contre la fureur de mes ennemis. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des justes t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. Éternel, juge les peuples, rends-moi justice. Ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence, mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste, mon bouclier, mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge. Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il l'a creusée et il tombe dans la fosse. Tombe dans la fosse, il tombe dans la fosse, il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa grâce. Je chanterai le nom de l'Éternel du Très-Haut, au nom de Jésus.